Jodi a nou nan Antoinette Dessalines, nan vil Senmak. Kisa w deside a pou Leta rezoud pou zòn ou? Bon, kay mwen boule m nan kouri. M achte kaye, 2 blòk kaye, m pèdi l. 5 valiz, m pèdi yo. Mwen se yon machann komèsan m ye. Mezi farin mwen m achte, tout boule. Kay mwen boule, m pa reyisi yon moso rad. Menm Senmak la, moun ki fè m kado yon rad m mete, menm yon soulye, menm gon timoun avè m la. M nan kouri. E m gen 6 pitit m ap peye lekòl pou li. Ou konprann sa m di w la? M gen 6 pitit m ap peye lekòl pou li. M gen fanmi ankò ki pa bon, se mwen k pou travay, m voye 50 goud ba yo. Travay an peyan m fè, se djòb m fè. M nan kouri la, m pa jwenn yon moun ki lonje men ban mwen la. Se Senmak m kouri vin sove tèt mwen. Kounye a nèg yo retounen pou yo pran ansanm avè nou san anyen pa regle. Men ki mesaj ou voye bay Leta menm? Enben, m mande Leta pou Leta ede m, paske m pa gen manman k ka ede m, m pa gen papa k ka ede m. Ok, pa gen pwoblèm. Koze Ayiti, Batay Chanjman remèsye w.